ki nan Leta a e ki ap souse, men ki pa jwe twò twò gran wòl non, yo gen wòl pa yo wi. Epi anba ou jwenn yon seri lòt ti malandren. Nèg yo bay djòb 5000 goud, 10 000 goud, k ap voye monte, ki la pou ki pase plimo sou nan vizaj pèp la, pou ki ap montre yo, ap di yo, se yo ki demachè a. E anndan menm pèp la la, gon lòt, yon lòt ti gwoup malandren. Pati politik yo ladann tou wi. Paske jodi a la a, vle pa vle, pa gen pyès pati politik ki la a, kòm yo toujou di, se jeu d'intérêt, kòm yo toujou di w yo menm nan pati politik se enterè. Men enterè ou, ou menm! Ki enterè peyi nou konn wè? Kisa nou fè pou peyi a? Jodi a la a, pati sa yo, ke nou tout nou konnen, tout pati politik an Ayiti, yo gon moun ki nan tèt yo. Men moun sa yo, ils sont tous des sanzave, des malandrens. Ils sont tous des sanzave. Al gade sa yo fè. Ou pa se pa se nan dengonn tout yo lage la pou yo arete. Tèlman nèg sa yo fè. Tèlman mesye dam sa yo fè. E mwen k di w fè chè frè. Al lajistis. Al lajistis, al bay kont, al bay, al rann kont, al reponn kesyon. Al reponn kesyon. Ok. Si nou ta soti deyò a. Tande byen sa m ap di nou wi. Paske mwen menm m pa vin, m pa vin, m voye dlo m pa mouye pèsòn. Èske n ap kontinye nan sa nou ye a? Se sa a ki enpòtan. Èske n ap kontinye? Wi, n ap kontinye nan sa nou ye a. E nou ka vin pi mal menm. Paske pèp ayisyen an sispann mache dèyè malandren. Se menm bagay yo k ap repwodui. Ou pa ta wont wè gon manifestasyon k ap fèt nan peyi a, epi ki moun ou wè nan tèt li? Ki moun ki nan tèt li? Yon ansyen senatè, yon ansyen depite. Kounye a, ki wout, ki chemen, ki bon chemen, ki bon wout l ap fè avèk ou? Bagay pa l l ap regle. Paske l pa gen pouvwa ankò. Oubyen l anba anba. Bagay pa l l ap regle. Mentenan, lè nou bezwen fè yon manifestasyon, lè nou bezwen fè chanjman veritab la, lè nou bezwen fè revolisyon an menm, moun sa yo nou p ap ka swiv yo. N ap soti pou kont nou. Nou p ap ka swiv yo. Ou pa wè nèg isi, lè pou voye prezidan ale, pa egzanp, ban m pran ka ki pi pwòch la la, ou pa wè tout nèg te soti anba gon yo, tout nèg te soti. Nèg, wè, tout ap pale, ou konn poukisa? Se pou lè manje a kwit, pou yo ka di m te la wi, m te fè manifestasyon, m te fè gwo deklarasyon wi, ban m pa m nan. Pou tou senpleman sa. Apre sa pa gen anyen ankò non. E pou sa sèlman wi, bagay sa ap fèt la. Se pou sa sèlman. Apre sa pa gen anyen ankò. Pa gen anyen ankò. Se pou sa sèlman. M te la wi. M te nan manifestasyon. M konn fè gwo, m te fè gwo deklarasyon, ou wè yo tout yo chita. Ou pa t wè gon nèg, lè yo chita, ou pa wè tout malandren yo lè yo te chita sou tab la, bagay. Fòk Jovenel ale, sesi sela, e n ap pa pran lari, manifestasyon fò m wè kawotchou nan lari. Ou wè yo tout te chita. Ou pa t deja wè se lè w ap konte malandren, ou p ap ka fin konte paske yo te anpil nan sal la. Ou pa t wè tout moun, jodi a la ou pa wè André Michel ap manje, Marjorie Michel ap manje. Gen lòt nèg menm ki pa nan manje a. Gen lòt nèg menm nan k ap manje anba anba. E pa vre? Gen nèg ki jwe jwèt la byen, tankou André Michel. Li menm li koule, paske se pa sa, se pa bagay peyi l ap regle li menm. Sonje l te di ke Jovenel pa ka bay sekirite, nou menm nou kapab. Li te di sa. Videyo la. Gen dosye. M tou te bay, nou menm nou kapab. E sa l te di. Enhen. Li te di sa. Enben, jodi a la a, jodi a la a, fòk nou konprann ke si n ap manifeste, si nou vle manifeste, fòk nou gen yon, fòk nou fè de, anfèt, kòman m ka rele, èske, fòk nou fè de restriksyon sou zafè nèg k ap vini. Fòk nou fè yon distenk, fòk nou fè yon diferans. Gen nèg ki pa ka ladann ankò. Frè m, ou pa ka ladann ankò, ou fè twòp. Ou bezwen pou limyè a vin sou ou, nou pa kapab ankò, chè frè, chè sè. Malandren, malandrin ou ye, met kò w kote. Ou fè twòp. Ou fè twòp. Nou pa kapab ankò avè w. Met kò w kote. Alò mwen pou m vin chita, pou m pa pral nan manifestasyon, pou m wè se yon malandren ki nan tèt li. E m al pran bal tèt pou nèg. Nou t ap ri m anpil. Enben konsa tou, nou pa gen wonn pòt n ap fè, tande. Pa gen wonn pòt n ap fè. Si se konsa. Si nou, nou menm, jèn gason, jèn fanm, ki respekte tèt nou, ki kwè nan yon chanjman pou peyi a, ki gen yon sèten lidèchip, an nou mete l deyò pou nou mete nèg sa yo kaba. Se pa yo. Okontrè yo pi sòt pase w menm. Paske nèg sòt la, li pa wè pou l antann li avèk moun, pou l gen, pou l montre onètete l, men li plis anvi tiye w pito. Li plis anvi fè poudre w pito. Li plis anvi fè yon nèg fiziye w pito. Se sa k nèg sòt la. Kout 20 plòm, 25 mil plòm ou genyen an pou granmesi yo ye. Paske tout moun rekonèt ou se yon sansal ou ye. Ou pa entelijan vre. Entelijans se pa sa. Se pa nèg. Moun ki entelijan se moun k ap panse peyi. Se moun ki kwè ke pou peyi a chanje, se pa mwen menm pou kont mwen kapab chanje l. Pou peyi a chanje, se pa ap bay moun zam pou ka plen bilten, plen urn pou mwen. Se pa sa k ka chanje peyi. Peyi chanje nan dyalòg, nan de gran pwojè. Peyi chanje nan konfyans, paske yonn pa fè lòt konfyans tou. Nan dyalòg, konsa. Se nan konsa peyi chanje. Jodi a la a, gen de nèg nou pa ka mete yon kote, yon bò la. Men, avan ke nou antre nan dyalòg la, si nou gen yon seri de baryè, fòk nou debarase nou de baryè sa yo. E baryè n ap pale yo, nou konnen yo. Se yo menm ki sistèm nan. Fòk nou debarase nou de yo. Paske nan sitiyasyon nou rive la, nou pa ka fè anyen ankò. Nou pa ka fè bak ankò. Nou pa ka kanpe gade ankò. Sa se dènye kout dlo a pou vàn nan gaye. Sa se dènye kout tiwèl la pou mete mò a nan tonm ni. Nou pa ka rete. Si nou rete, pita ap pi tris. Nèt, nèt, nèt. Nou pa ka rete ap gade la. Nou pa kapab. Nou pa kapab. Mwen menm m poko wè m nan sa k ap fèt yo. Fò m di yon moun sa klè. M poko wè mwen menm nan sa k ap fèt yo. Paske nou poko sou liy revolisyon an. Nou sou liy ti mouvman, ti gwoup. Liy revolisyon se liy pèp la. San lè sanzave. Liy revolisyon an se liy kote ke n a pral gade tout obstak ki te anpeche nou depi 1804 nou fè jefò. Liy revolisyon pa liy yon grenn moun. Se pa yon grenn moun. Nijè, ou pa wè sa l te fè? Pou l te soti anba Lafrans. Non sèlman gen moun, gen dèzòm serye, dèzòm fò, dèzòm ki kwè nan peyi yo, ki kwè ke tè sa a, yo te gen yon gwoup moun ki te mouri kite pou yo, de moun ki kwè ke fòk yo goumen pou tè sa a, pou chanje sitiyasyon sosyete nan sou tè sa a, de nèg ki pa pè etranje, de nèg ki pa gen grenn zanno yo tou ka òfèv. Epi yo di pèp la ann avanse! E pa nèg k ap di avanse ap rale dèyè sou kote, epi ki gen grenn zanno ka òfèv k ap betize. Non, se nèg ki kwè ke yo menm, yo pa genyen pyès lòd ke yo kapab pran nan men moun. De nèg ki kwè ke nan peyi kote yo ye a, peyi yo a, se pa yo li ye e ke yo ka deside pou li. Se pa etranje pou y ap vin deside pou yo. Ebyen, ou pa wè sa yo te di? Ann avanse. Nijeryen, n ap avanse. Epi yo di, vin al nan baz yo menm. Baz k ap pase nou lòd la, ki vle pase nou lòd la, y al nan anbasad yo di mesye, mete kò nou deyò. Se moun ki konn sa fè. Kounye a ou chita, w ap pale de Ariel. Lè Ariel ale, ki moun? On lòt malandren ap antre. Se pa sa k kenbe Ariel. Se pa Ariel ki kenbe tèt li la. Ti refleksyon tèt anba sa yo, mesye fèmen bouch nou. M jwenn, m gen de twa moun la vrèman ki konn ap di sa. Ti refleksyon tèt anba. Mete, men gade. Ale nan ti kay kote nou gen al pale la. Pa gen moun k ap tande nou. Se pa sa. E pa nan lari ap goumen ak frè n ak sè n yo. Pou lapolis ap tire sou nou ankò. Lapolis, m ka konprann. Si gon vye bagay, yon vye bagay nan manifestasyon, m ka konprann. Men, bal pa chante konsa. Bal pa chante konsa. Si gon bon manifestasyon, moun ap pran lari, y ap denonse sa yo pa, sa ki mal, pa genyen. Akonpanye yo. Lè m di se bagay pèp la, ou nan pèp la tou. Lapolis, ou ladann tou. Pa okipe nèg, nèg anlè yo k ap nan tout bagay sal epi y ap voye nou menm. Ajan 1, ajan 2, al tire sou moun. Pa okipe moun. Lè revolisyon an menm, gen de revolisyon, anpil revolisyon, se moun o nivo de lame menm ki fè l wi. Il est 9 heures. Se lame Nijerya, alò e pa Nijerya, Nijè menm wi, ki kòmanse ostilite yo wi.